Bonjou bonswa fanmi nou yo, kòman nou ye? Jodi an la nou vin avèk yon nouvèl videyo, yon videyo ke nou pat konn pote deja, men mesye dam jodi an nou moute ansanm avèk li. Nan videyo sa nou pral jwenn chak jou gen boul kap frape, chak jou mesye dam nap gen posiblite pou nou frape. Pa okipe okenn moun kap di nou yo pral fè boul pou nou, ba yo kòb pou yo fè boul pou nou, pa okipe okenn moun kap pran kòb nan men nou pou yo ka al fè boul pou nou. Avèk tablo sa nou rive pote pou nou an la, nap frape chak jou. Ebyen mesye dam, tablo a la li ka mal parèt, men pa enkyete w, nap fè tout sa ki posib pou nou detaye l, pou nou byen moute ansanm avè l pou tout fanmi nou yo. Tablo sa se tablo dat pou dat. Le premye nan chak mwa gen yon boul spesifikman ki renmen tonbe. Le 2, le 3, le 4 gen yon boul menm ki renmen tonbe nan whatever mwa w pase a. Premye janvye jiska premye desanm gen yon boul ki renmen tonbe. 30 janvye jiska 30 desanm gen yon boul ki renmen tonbe. Ou ebyen kisa w ap tann pou ka gade videyo sa jiska lafen san ke ou pa rate yon virgil. Paske nou di l deja pa okipe pèsonn ki ap di nou boul koukouy, boul malatchong, boul demon, whatever boul li pote an pa pran l paske tablo sa li menm li moute avèk tout konbinezon. Gen anpil moun ki pran, n ap di dosye konbinezon yo pou dosye mistè. Nou pa di le kontrè, men jan ke nou pran nan mesye dam, li pa nan nivo sa. Se kalkil, se rechèch, se yon pakèt tèt ansanm mesye dam ki bay dosye konbinezon. Men fanmi ki pran l, yo mete l odela oubyen ki mete l pi wo ke sa li ye a mesye dam, nou toujou mal jije l. Ebyen la fami, san ke nou pa pale anpil, san ke nou pa pran twòp tan, nou pral dekòtike, nou pral detaye tablo boul rale boul oubyen tablo dat pou dat la pou fanmi nou yo. Men avan ke nou kòmanse, pa neglije lese yon like, pa neglije abone e aktive ti klòch la, mete l sou tout, konsa w ap toujou jwenn yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. San ke nou p ap pran anpil tan, san ke nou p ap pale anpil mesye dam, n ap rantre la dirèkteman nan boul dat pou dat yo. Le premye la famiy, nan whatever mwa ke li ye a, premye janvye, premye fevriye, premye avril, premye me, premye desanm, mesye dam, n ap jwenn kòm konbinezon ki renmen frape, se 23, 31, 12, 09, 98, 62. Le 2, toujou menm jan an, nan whatever mwa, mesye dam, 2 janvye, 2 avril, 2 me, 2 out, 2 desanm, mesye dam, se 34, 42, 23, 77, 66 epi 58. Mesye dam, nou jwenn li konsa la fami. Gen konbinezon ki ap parèt 2 fwa. Gen konbinezon n ap wè 2 fwa nan yon jou. Gen konbinezon mesye dam n ap wè 2 fwa, n ap di nan 2 jou diferan mesye dam. Ebyen, ann kontinye moute ansanm avèk dosye dat pou dat oubyen tablo dat pou dat jan ke nou renmen di l deja mesye dam. San ke nou pa pran anpil tan mesye dam, n ap pase la dirèkteman nan 3 a 4 mesye dam, kote n ap jwenn kòm konbinezon ki parèt nòmal e menm trè nòmal mesye dam. N ap parèt la dirèkteman ansanm avèk boul pou 3, 3 nan whatever mwa ke li an mesye dam. N ap jwenn kòm boul mesye dam se 45, 53 epi 34, 67, 88 epi 34. Men ni mesye dam, se sa nou te di an, nou te di gen boul n ap jwenn 2 fwa, nou remake 34 ki parèt 2 fwa la mesye dam, toutan konbinezon an parèt plis, li parèt trè fò e menm pi fò. N ap jwenn le 4 mesye dam 94, 75, 45. Nou jwenn e boul sa ki parèt 3 fwa, li parèt nan yè, nan 3, ok, 45, 54. Nou jwenn 45 ki vin parèt nan 4, epi nou al jwenn 65, 46, epi 54, sa vle di 54, 45 ki vin parèt la 3 fwa, sa vle di nan 2 jou sa yo, mesye dam, gen posiblite pou 45 rive frape, men l ap plis frape nan 4, nan 4 chak mwa, mesye dam, gen plis posiblite pou 45 li menm li rive frape. Bon, sa fè mesye dam nou wè 45 34 e 45 54, eskize, ki parèt la, n ap di jiska 3 fwa mesye dam, e nou jwenn 34 ki parèt la 2 fwa nan menm jou an. Ebyen mesye dam, se konsa nou di, e boul yo menm yo rive parèt, lè yo parèt 2 fwa, lè yo parèt 3 fwa mesye dam, gen anpil chans. eskize, gen anpil chans pou yo rive frape fò e menm trè fò, mesye dam. N ap kite 3 a 4, kote nou pral rantre mesye dam nan 5 ak 6. Mesye dam, nan 5, n ap jwenn 76, 57 epi 56. N ap jwenn 95, 01 epi 47. Sa se nan 5. Nan 6, mesye dam, n ap jwenn 01, n ap jwenn 08, n ap jwenn 03. N ap jwenn 76, n ap jwenn 78 e n ap jwenn 86. Tankou mesye dam nou ka di jodi an se 5 jwen 2025, si yon fanmi li menm e li te sonje ki konbinezon oubyen ki boul ki te rive frape, n ap di la fami le 5, li ka gade èske 5 te rive respekte, paske nou di e 5 se 76, 57, 56, nou jwenn se te 95, 01, 47, men le 6, nou jwenn yon boul ki frape le 5, ki te sipoze frape le 6, nou ap pale la fami de 78, 87, nou jwenn li rive frape nan 5. Ebyen mesye dam, n ap kite 5 ak 6 pou nou rantre la nan 7 ak 8. Kote n ap jwenn mesye dam nan 7 se 98, 97, 01. 98 lan ki parèt ni devan ni dèyè, 98, 97, 01. Nou jwenn 98, 74, 23. Sa se pou le 7, mesye dam. Se pa 7 me ni 7 fevriye. Se 7 nan whatever mwa ke li ye a. 7 janvye, 7 desanm, 7 avril, 7 jiyè, 7 out. Whatever 7 ke li ye a, mesye dam, se boul sa nèg yo trè renmen moute ansanm avèk yo. Konsa, sa konn rive, yo rive frape yon jou avan moman an tou. 98 ka frape depi le 6, 97 ka frape depi le 6, men mesye dam, le 7, nèg yo trè renmen moute ansanm avèk boul sa yo. N ap pase nan konbinezon pou le 8, kote n ap jwenn boul pou le 8, mesye dam, se 22, se 43, epi nou rejwenn 22 ankò. Nou jwenn 08, nou jwenn 09, epi la fami n ap jwenn 89 ki parèt nan boul pou 8, chak 8 nan kèlkeswa mwa ke li ye an. N ap kite 7 avèk 8 pou nou rantre nan 9 ansanm avèk 10. Kote n ap jwenn le 9, mesye dam, boul n ap jwenn ki parèt nòmal se 19, se 90 epi 01. Ok, nou di 19, 90, 01. N ap jwenn toujou le 9, 85, 84 epi 02. Se konsa mesye dam nou remake le 9 li menm li rive parèt pran tèt li, le 10 li menm se 12, 39, 85. N ap jwenn 23, 31 epi 12. Nou di 12, 39, 85 pou 10. Nou jwenn 23, 31 epi 12 la fami. Se konsa nou jwenn 9 avèk 10 mesye dam ki parèt, n ap di nan mwa yo, e n ap redi l ankò mesye dam, se kèlkeswa mwa ke li a, se pa yon mwa espesifik, kòmsi pou nou di sa, sa se boul pou nou siveye 9 desanm oubyen 9 fevriye, non, se kèlkeswa mwa ou vle an, 9 janvye, 10 janvye, 9 avril, 10 out, whatever mwa ke li a mesye dam, pou nou kontinye siveye boul sa yo, chak 9 avèk chak 10. N ap kite 9 avèk 10 pou nou rantre nan 11 avèk 12. Kote n ap jwenn mesye dam kòm boul ki parèt nòmal nan 11, se 23, 31 epi 12. Nou sonje nou te di l talè a mesye dam, gen boul ki ap repete a plizyè repriz, tankou nou jwenn gen boul nou te jwenn e nan 9 ansanm avèk 10, nou jwenn li nan 11 ansanm avèk 12. Ebyen mesye dam, se konsa, 23, 31, 12, mesye dam, son boul ki te repete deja, son triplet ki te repete deja mesye dam, ebyen nou remake li reparèt ankò, ebyen n ap di e dezyèm faz lan se 56, 99 epi 56. N ap pase nan 12 mesye dam, chak 12 n ap jwenn 34, 42 epi 23. Nan dezyèm faz 12 lan mesye dam, n ap jwenn 10, 44 epi 61. N ap pase rapid vit nan 13 ansanm avèk 14 nan kèlkeswa mwa ke li a mesye dam. Pou 13 n ap jwenn 45, n ap jwenn 53 epi n ap jwenn 34. Toujou menm 13 lan mesye dam, nou remake se prèske menm boul yo li rive pote, se 43, 35 epi 45. Nou ka di se sèlman vire yo vire boul yo mesye dam, men apre sa se toujou menm bagay yo. Ebyen mesye dam, se sa k fè nou te toujou di sa, Ebyen boul yo gen pou yo parèt a plizyè repriz mesye dam, ebyen se konsa jan ke nou wè tablo a reprezante a se konsa li parèt nòmal. Pou 14 la fami nap jwenn 97, 23 epi 38. Dezyèm faz la mesye dam se 65, 46 epi 54. Se sa yo mesye dam nou jwenn e kòm boul ki parèt le 13 ansanm avèk le 14 nan kèlkeswa mwa ke li a mesye dam, nou di deja se pa ni 13 janvye ni 14 fevriye se 13 ou kèlkeswa mwa li a epi 14 kèlkeswa mwa ke li ye a. N ap kite 13 ansanm avèk 14 mesye dam pou nou pase la dirèkteman nan 15 ansanm avèk 16 kote n ap jwenn kòm boul ki parèt trè nòmal se 76, 57 epi 56. N ap jwenn 69, 29, 38. Ok, 76, 57, 56, 69, 29, 38, se boul sa yo n ap jwenn pou 15. N ap pase nan 16, kote n ap jwenn mesye dam 63, 11, 29. Nou jwenn 29 ni anlè, ni anba. Nou jwenn 29 nan 15, nou jwenn 29 nan 16. Apre sa, mesye dam, n ap jwenn 67 nan 15, n ap jwenn 67 nan 16, epi n ap jwenn 78 epi 86 ke 16 li menm li rive pote. Nou te gentan avèti fanmi an, gen konbinezon k ap parèt anpil. Ebyen, mesye dam, lè boul yo parèt konsa, se plis posiblite ki genyen pou boul yo rive frape nan moman ke yo di l oubyen nan moman ke nou moute ansanm avèk li an. N ap kite 15 avèk 16 pou nou pase dirèkteman nan 17 ansanm avèk 18 kote n ap jwenn pou 17 mesye dam n ap di se 98 97 01. Le 17 n ap jwenn 42 08 69 ok 98 97 01 42 08 epi 69. N ap jwenn mesye dam nan 18 88 33 07 epi n ap jwenn 08 ki parèt ni nan 17 li parèt ni nan 18 nou jwenn 09 ki pa parèt nan 17 men li parèt nan 18 epi nou jwenn 89 mesye dam ki parèt ni nan 17 ni nan 18 ebyen mesye dam se konsa nou di tablo an li menm li parèt pou 17 ansanm avèk 18 nan kèlkeswa mwa ke li a se pa ni mwa jen ni mwa fevriye Sa son tablo mesye dam ki ap ki ta sipoze la, ki ta sipoze ap sèvi nou mesye dam jiskaske nou rive kite dosye konbinezon. N ap pase mesye dam nan 19 ansanm avèk 20. Kote n ap jwenn kòm konbinezon 19 avèk 20 rive kote mesye dam n ap pase nan 19 anvan. Kote nou jwenn 79, 52 epi 47. 79, 52 epi 47. Nou jwenn toujou nan 19 mesye dam, 19 ki parèt, dat di jou, 90 ki parèt epi 01 ki rive parèt mesye dam, n ap di le 19. N ap pase ansanm avèk 20, chak 20 n ap jwenn 23, 31 epi 12. Nou di 23, 31 epi 12. Dezyèm pase 20 mesye dam n ap jwenn 89, 06 epi 19. 23 31 12, 89 06 19 se konsa n ap di 20 li menm li rive parèt pwent tèt li. N ap kite 19 ansanm avèk 20 kote nou pral antre la mesye dam dirèkteman nan 21 ansanm avèk 22. 21 ki moute avèk 23, 31, 12. Nou sonje, mesye dam, faz sa ki te repete deja, 23, 31, 12 sa. Ebyen, nou rewè l ankò, mesye dam, nou reviv li ankò. Ebyen, mesye dam, n ap di 23, 31, 12, se youn nan faz ki parèt anpil. N ap jwenn la fami 06 75 31 kòm dezyèm faz, mesye dam, chak 21, kèlkeswa 21 li ye a, mesye dam. Epi, le 22, n ap jwenn 17 60 69, nou jwenn 17 60 69, 06 60 ki parèt ni 21 ni 22 la fami, epi nan 22 n ap jwenn 34 42 23, 23 ki parèt ni 21 ni 22. Wi mesye dam, jan ke nou te di l deja, se pa pou yon mwa nou moute avèk videyo sa, sa se yon videyo ki ap itil nou chak ane mesye dam, chak jou, ebyen nou ka kontinye itilize videyo sa mesye dam, a chak moman nou pral rive frape nan dosye konbinezon. Byen rapid mesye dam, n ap jwenn 23, 24 nan chak mwa, kote n ap jwenn mesye dam 45, 53, 34 kòm konbinezon mesye dam ki parèt nòmal nan premye 23 mesye dam, nou di nan premye pozisyon 23. Dezyèm pozisyon 23 mesye dam, n ap jwenn 69, 61 epi 87. Se konsa nou jwenn 2 23 sa yo mesye dam, 45, 53, 34, 69, 61, 87. Chak 24 mesye dam, n ap jwenn 57, 44 epi 58, 57, 44, 58. Epi mesye dam nan dezyèm 24 la, n ap jwenn 64, 56 epi 54. Nou jwenn 45, 54 mesye dam ki parèt la 2 fwa mesye dam, li parèt nan 23, li parèt nan 24. Èske nou pa remake yon lòt konbinezon ki parèt menm jan an tou mesye dam? Si nou remake l, nou ka gentan konprann kisa sa vle di. Kite 23 avèk 24 mesye dam pou nou antre nan 25 ansanm avèk 26. Se pa yon mens afè ke li ye mesye dam, ebyen n ap pase la dirèkteman ansanm avèk boul n ap jwenn pou 25 mesye dam, kote n ap jwenn la 76, 57 epi 56. Dezyèm 25 lan mesye dam se 85, 85, 85 2 fwa, epi n ap jwenn 69, 76, 57, 56, 85, 85, 69, epi mesye dam n ap desann nan 26, kote n ap jwenn 26 ki moute avèk 78, 70 epi 63. Dezyèm 26 lan mesye dam se 67, 78 epi 86. 78, 70, 63, 67, 78, 86. Nou jwenn 67 ki parèt ni nan 25 ni nan 26. Nou jwenn la fami 78 ki parèt la 2 fwa nan 26. Sa vle di, mesye dam, gen anpil posiblite pou 78 li menm li rive frape fò e menm trè fò, n ap di nan moman konbinezon dat pou dat la. N ap pase, mesye dam, nan 27 avèk 28 nan chak mwa. Kèlkeswa mwa li a, mesye dam, n ap di 27, 28 baton. Konbinezon sa yo, nèg yo ap renmen moute ansanm avèk yo. Menm si gen youn ki pa ta respekte oubyen gen 3 ladan yo ki pa ta respekte, men n ap jwenn gen 2 kanmenm ki respekte. Le 27 se 98 97 01. Dezyèm 27 lan, mesye dam, se 18 38 epi 34. Se konsa nou jwenn 27 lan li menm ki rive parèt pwen tèt li. Le 28, n ap jwenn mesye dam se 73 38 epi 32. 38, mesye dam, ki parèt ni nan 27 ni nan 28. Epi dezyèm 28 lan, mesye dam, n ap jwenn 08, 09 epi 89 ki parèt ni nan 27 ni nan 28. 29 avèk 30, mesye dam, se konsa nou pral rive pote l. Kote n ap jwenn 27 avèk 29 avèk 30, mesye dam, se 19, se 90, se 01. Dezyèm 29 lan se 81, 98, 47. Ok, nou di 19, 90, 01, nou jwenn 81, 98 epi 47. Le 30, mesye dam, chak 30, n ap jwenn 69, 29, 03, 69, 29, 03. Epi, mesye dam, n ap jwenn pou dezyèm trend lan se 23, 31 epi 12. 23, 31, 12 sa mesye dam nou plede fè rankont ansanm avèk li. Ebyen la fami nou gentan konprann kisa sa vle di mesye dam yn fwa ke boul la li menm lap plede parèt pwent tèt li konsa. Ebyen mesye dam nap pase la ansanm avèk nap di e dènye boul yo mesye dam pou e mwa yo mesye dam kote nou pral rantre la nan dènye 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 jou nap di nan chak mwa mesye dam si tout fwa li gen posiblite oubyen li gen chans poul jwenn li mesye dam nap di se Chak 31, chak 31 la fami se ladann nou pral rive rantre, kote nou pral jwenn mesye dam 23, 31, 12. Nou te dil deja mesye dam, boul sa ki ap repete anpil e ki gentan parèt anpil mesye dam, chak 31 nap jwenn 23, 31, 12, epi mesye dam nan dezyèm 31 an la fami nap jwenn 96, 25 epi 20. Ebyen mesye dam se konsa nap di tablo a li menm li rive parèt tablo dat pou dat lan. Se te yon plezi la fami, se toujou yon kè kontan pou nou prezan ansanm avèk fanmi nou yo. Se la nap rive mete fen mesye dam e pa neglije kontinye gade videyo boul dat pou dat lan oubyen tablo dat pou dat lan mesye dam paske nou dil tablo sa ki ap itil nou chak jou, se pa yon jou, se pa 2 jou, se pa yon semèn, lap itil nou mesye dam chak jou, kontinye gade videyo boul tablo dat pou dat lan, paske se vrèman enpòtan. Se te yon plezi mesye dam, se toujou yon kè kontan pou nou prezan, pou nou rantre lakay ou, pou nou moute avèk dosye konbinezon. Ebyen la fami, se la nap rive mete fen nan dosye videyo pou moman sa oubyen pou tablo dat pou dat la. Nap re ba nou randevou ankò mesye dam pou yon lòt videyo.